Nou souvan tande pale de sa yo rele kis nan ovè. Men èske kis nan ovè li menm li kapab trete? Bonjou lemond, bonjou lepèp, bonjou entènot. Medikalman palan, pou trete yon kis nan ovè, ou oblije konnen nati kis lan. E pou konnen nati kis lan, doktè a oblije fè fi a fè yon ekografi pèlvyèn ki pral pèmèt li detèmine tay kis la, fòm kis la ak ki kote kis la li lokalize egzakteman. Si kis la se yon kis fonksyonèl, pa bliye mwen te di nou li ap disparèt pou kont li san pyès tretman. E li pa dwe nòmalman dire plis ke 3 mwa pou li disparèt. Men, menm si li ap disparèt, fòk doktè a asire l ke nòmalman li disparèt, se sa k fè li oblije nòmalman gen yon siveyans pa doktè a pou konnen si efektivman li disparèt. E si li pa disparèt, lè sa a doktè a li menm li pral oblije fè yon tretman òmonal pou l kapab bloke ovilasyon an. Aprè ekografi a, si kis la li menm li pa yon kis fonksyonèl, li se yon kis òganik, sa vle di li vin bay ti doulè, li enfekte ovè yo, ebyen kis la li menm li vin pi gwo, lè sa doktè a li menm li pral oblije fè yon entèvansyon chirijikal, yon entèvansyon ki pral reyalize pa sa yo rele selyoskopi. Selyoskopi a li menm se yon teknik chirijikal ki pèmèt doktè a li menm li fè yon ensizyon, yon ti ensizyon nan pawa abdominal la. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral pataje ti videyo sa. E mèsi paske w pral mande a tout zanmi w e tout fanmi w pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral kite yon kòmantè anba ti videyo sa. E mèsi paske w pral kontinye mande tout moun ou rankontre sou chemen w pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab premye moun ki rive jwenn tout videyo nou poste. Mèsi anpil. Nou renmen w anpil. One love.